Jan m wè moun sa Kati ap esplike m nan la di moun sa ap di yon kolonn moun sòt, yo di w poko konn kiyès ki Jessica, mwen m ta renmen kwaze avè w, epi wè m vini la konnen w pa konn sa k pral pase. Epi mezanmi, m wè Kati rete son chèf, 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 m pa konprann non. Epa epa ou vini lakou a, sa w fè la? Oh, kote w sòti? E mwen tonton m pa jere lakou a wi. E mwen tonton m pa jere lakou a wi. Anben mwen kay tonton m wi m ye la, sa lakou tonton m ye wi. Vin enpeche moun manje la, vin enpeche moun manje, di a lakou tonton, lakou tonton, lakou tonton m, kay tonton m ye la. Kòman tonton rele, kòman tonton rele, kòman tonton rele. Kote w sòti, sa ki nan bò isi an menm? E mwen wi tonton, tonton m pa jere lakou a. Pa chita pre m non, bon kote w sòti non mwen. Awa, pa chita pre w, w ap pale pou kont ou, ou tou sanble avè yon moun fou deja, ou tou sanble avè yon moun fou. Mwen ki sanble avè moun fou fè ki yon sal. Oh, sa se pa ti kòmè di yo a? Mwen menm wi. Ebyen kòman w ap pase a machin kò konsa, sa k pase w? Paske mwen menm m pa annafè avèk fanmi fanm ou yo, paske ni madanm ou ni pitit ou joure mwen menm m tou fè respè m. Ou pa annafè ansanm avèk fanmi m? Enben se sa k fè w pase konsa pou w te ka kraze kò m? M pase m pa oh m dekraze kò w. M pa konn bat granmoun non. Si granmoun nan manke m dega m ap manke l dega men m pa konn bat granmoun. M konnen jan w ye a. An konsa w ye? Ban m pale ansanm avèk ou pitit. Ban m di w ben. Paske mwen menm, si moun ganyen, jan w ye a, yo pa ta sipoze antre nan fanmi w. Èske w konnen sa m ap di w? Jan m ye a. M ap pale ansanm avèk ou. Rete kò w. Ey granmoun, konprann sa w ap di a tande. Si w ap pale mal la, di m pou m ba w repons. Sa sanble se yon pale a sèk ou ye wi. M ap pale ansanm avèk ou. Paske mwen menm, m konn lave mouda granmoun wi. Oh! Men koze. Lave mouda granmoun tou? Wi. Depi granmoun nan pase kwochi, m ap mete l dwat. Men koze. Ey, ti pitit, ban m pale ansanm avèk ou. Se timoun ou ye. Mwen menm, se lavi ki malonèt ki fè pitit mwen al annafè ansanm avèk ansanm avèk kolonn ou. Èske w konnen? Paske pitit ou antre nan fanmi m, se paske la sa aranje w. Paske se avèk papa m t ap travay. Travay ansanm avèk papa w. Se avèk papa m t ap travay. Se paske pitit ou avèk pa pitit ou vin pran frè m ki gen papa m pa kite w travay avè m, papa m ba w tè pou w travay pou tèt ou. 25 000 dola yo achte frach mwen, frach mwen. E vre ranyon sa k sou. Sa k gen la? E frach yo achte pou mwen. Sa k gen la? Tonton, e dam sa m wè ki vini la m wè l ap pale pou kò l. Mèvèy, mèvèy. Si te gen chen chen m t ap lage dèyè l nan lakou a la. Mèvèy, ou genlè pa konn kisa l ye. Sa l ye tonton men. Larin ou vini Larin? Wi tonton. Mesye, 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 kòman sa ye menm? Tonton e ou te gen bay moun sa yo nan ras ou? A wi se sa, ou konnen, ou konnen bagay yo mèvèy. E boulèt konsa? Sa w di a? E boulèt konsa? Si w ap vin derespekte m la, m ap fout ou deyò wi. Se Johnny te al ranmase w nan lari a, m pa konn si w gen kay. Eben tonton lè m di w lèd la, on bon bagay m di w, on bon bagay m di w. Nan, se sa, se sa, se sa, se sa gason m, se sa, se sa. Enben tonton kot Johnny jwenn avè ranvwa sa a? Oh nan lari Johnny jwenn li, bon w konnen Johnny sa li menm se byen l ap fè. Bagay di ban m fon ban m fon chita sou zèb yo la mache. Eh, mèvèy kot Johnny? Eh, la l nan jaden m t al lage dlo pou li kounya m vini. Enben ok, m ap fout ti pale la pitit mwen. Ou mèt ale, ou mèt al jwenn Johnny nan jaden an tande pitit mwen. Lè di? Al jwenn Johnny nan jaden an, m ap fout ti pale. M pa konnen si yo te fè bay anndan mwen. Enben, a gade, a gade pou wè, a gade pou wè, a gade pou wè, m ap fout ti pale, m ap fout ti pale. Dèyè manje m vini, ou gen wè sa w vin enpeche moun manje la. Mèvèy m di w ale wi mèvèy. Kote Johnny jwenn espedisyon sa l vin avè l la? Enben, pitit mwen, se nan lari a Johnny. Johnny kwaze kèk timoun epi Johnny te byen bezwen timoun pou ede l nan jaden yo tou. Anben tonton pa m di sa depi lòt jou m pa janm wè w. Ah! Konnen m pa gen tan epi pou ou vin la fò m pale avè w tou. Paske jan Katie avè Johnny, avè, e pa Johnny non twòp tè m t ap di. Ap fè la, mwen m sot la koupe tèt yo pou y al jwenn manman yo. Anben tonton pandan w di m sa tou Katie gen yon pakèt bagay l ap esplike m nan avè tout kouzen m mwen m pa renmen bagay sa k ap pase yo non m pa renmen yo menm li pa fè m byen ditou ditou. Ah Jessica, ou gentan vini, yo gentan antre nan je Jessica. Ban m di w Jessica, wè isi a ou isi a. Ou p ap sòti nan lari pou ti gason pa wè w. Oh! M nan prizon? Ou wè twòp kè? Pa okipe twòp kè. Pa okipe Katie. Moun sa yo, se mache y ap mache nan kont a tout moun. Ou wè ti dam Johnny an, se yo tèlman joure l, lòtrejou, papa ti dam Johnny an al jwenn li nan jaden an. Se pa de bagay non di m. Gade koze mesye. E vre, ou genlè konnen pa m pa mete m chita pou l eksplike m tout sa k te pase. Pa mete w chita pou l eksplike w. Ou genlè konnen paske m pa t ko gen nan m pa t konn tout sa k ap pase. Pa m eksplike nou tout sa k te pase nan bouk la wi lè nou te timoun. Ban m di w pitit. Lè manman m te la. Ey, ban m di w. Ey, ou pa twò vye non pou mouri. M pa twò vye pou m mouri? Wi. Lerès, Mwen, kote m ye la, m fèt anvan madichon, wi. Ou fèt anvan madichon? Mwen menm loraj ki kale, m ka pete fyèl ou, wi, mwen. E vre? Gade koze. Ebyen, m pral pale mèt tè pou ou, tande, cheri. Ki mèt tè sa? M pral pale mèt tè pou ou. Mwen menm se yon chanm pa zanmi m ye, wi. W ap pral pale mèt tè. Ki mèt tè sa? Ou konn ki bwa mèt tè chofe? Nan mèt tè ansanm avèk mwen. Ou ouvè avèk pitit mèt tè? Se pa ki mèt tè sa? Ebyen ou bout. Ki mèt tè sa? Mwen menm se sekle wi, m sekle tè. M nan rans ansanm avèk moun. Se sa menm. Ou sekle tè paske kounye a mèt tè ba w tè pou travay. M ban m tè pou m travay. Fò ou konnen se jounen w t ap vann avèk mèt tè. Mwen m pa pè nou non nan bouk la. M pa pè nou. M wè ni pitit ou vini, m ap bat pitit ou. Madanm ou vini, m ap bat ou. Ou menm si w vini ankò m ap pouse w sou mouda. Ou pa di m t ap vann jounen ansanm avèk mèt tè? Wi menm. Mwen menm m ka vann Bondye jounen pou m pete fyèl ou tou wi mwen menm. M ap pete fyèl ou anvan paske w pa konn kiyès ki mwen menm nan. E pa m fè w ranje kò sou w. Pa konn kiyès ki mwen menm nan. E pa m pral pale mèt tè pou pinga w diskite paske m ap fè mèt tè pran tout tè ki nan men w yo. W ap pran tout tè ki nan men w. Tè ki pa ka fè ouvè mouda w la m ap fout fè mèt tè pran tout. Oubyen m al moute sou yo m vann yo. Pou mwen sa w ap fè? Mwen menm mwen. Wi. Mwen menm lerès wi. Ou menm. Mwen menm lerès wi. Se de mwatye wi mèt tè ba w tè pou travay. De mwatye li ban m tè pou m travay. Wi, ou bliye. Pa gen pwoblèm pitit. M ap moute sou yo m vann yo kounye a. Mèsi pou atik sa yo rale sou mwen. Mèsi. Wi menm. Pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen menm m t ap pè w. Non ou pa ka pè m tou paske se yon ti kawotchou gwo montan. Ou pa ka pè m. Ou pa ka pè m. Ou pa ka pè m. M pa pè nou pyès nan bouk la. Ou pa ka pè m. Ni ou menm, ni madanm ou, ni pitit ou, nou tout ap pase nan yon sèl twou. Ou menm wi. Ou menm ki tout moun sa a wi. M ta fout pouse granmoun nan, gade lè l. Oh, pouse ladan tou. E pa wè m ou wè m ou pa konèt mwen. E pa wè gade gwosè mayoka a. Gade yon koze mesye. E ka pa wè w wè m, se pa pou di yo m te ka fout pete fyèl li la wi mwen. M nan rans ansanm avèk moun. Se pa pou mèt tè mwen menm m te ka frape kò l. Timoun ap vin ranse nan bab mwen. Gade koze mesye, mayoka tankou w ou ka betize ansanm avèk mwen. Vòlò. Lè m di sa, si w vini, ou okipe se Kati, ou wè Johnny, ou konn Johnny se yon pitit mwen anpil, se Kati a twòp kè. Mwen di yo pa p leve anyen. Yo leve nan kabann byen ta. Yo pa gen, yo pa fè. Kounye a twòp kè di m li bezwen zam, li bezwen tè, li bezwen sesi. An men tonton, men si l mande w tè pou l vann, pou l fè yon bagay, ou ka ba l tè a pou l vann, pou l fè yon bagay wi. Kòman w fè ba Johnny tout tè yo nèt ap okipe ti dam nan, tandis y ap jwe w bann ras moun sòt. Pitit mwen pa di sa tande. Pitit mwen, ban m di w, ki bagay y ap di moun sòt la? M gen tè, m gen lajan, nenpòt ti malere, ti moun ki pa gen, moun ki gen tè pou vann, se mwen yo rele wi. An men tonton se ou menm ki fè y ap di bann moun sòt la wi, paske Johnny sa, li sanble yon gwo egare, gwo ètchò la bay tifi a tout sa l gen. Johnny se mwen eritye wi. Gade, si w di Johnny bagay sa, Johnny ap fin avè w wi. An men kote Johnny pran? Li mèt fin avè m mwen fò m rive. Ah, Jessica, ou sanble vin frekan, papa w pa t konsa non. M pa frekan non tonton men pa gade w bann moun sòt kòman tifi ap jwe Kati konsa epi m wè tifi a kwaze Kati ankò pa de betiz li pa di Kati. Ebyen Kati pa fè respè l. Ou janm wè yo jwe menm kou wè top kè a pa bon yo pa menm joure l non. Epi wè Jessica m ap deplase m ap deplase. Kati gen limyè tonton Kati gen limyè nan je l pap bay lese pase konsa. Li pap bay lese pase. Kati gen limyè nan je l. Wi li pap bay lese pase. Epi nou konn bezwen lanp nou pa ka jwenn Kati gen limyè nan je l. Jessica mwen di w veye pou pa nan kont avè m. M pap nan kont avè w non men sèlman mwen m ap chèche konn sa Epi wè pitit mwen ou vini la ou pa nan bagay ti mennaj ou pa nan bagay sesi ou vini la se pou chita ou poze w epi m ap di twòp kè pou mwen ti menm ti vakabon sa mwen m pa nan sèk li tou non e m dem fon deplase. Menm twòp kè tou pa nan sèk li tou poutèt vye fanm sa. Vakabon vakabon yo ye vakabon. Vakabon l ye. Wè gade mwen tonton m ap pale pou Sensiana avè tout fanmi Lerès yo gade m leve pou yo. Sa pa pase menm devan je m nan. Oh, madan chèf. Pa rele m madan chèf. Ah, madan chèf, vini, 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 vini. Pa manyen m, pa manyen m dekou. Depi kilè m pa wè w? Depi kilè ou pa wè m? Vini, vini. Si w pa t gen yon bagay ou t ap regle, ou panse ou pa t ap chèche wè m? Cheri, ou konn sa deja. Wi. Depi w se chèf, tout tan fòs ou pòs. Se sa k fè chak fwa m wè nan bouk la ou prezan avèk tout la, ou gade konnen m pa pran nouvèl ou. Mwen menm wi madan chèf la. Wi. Mwen menm wi. Talè, ban m di w yon bagay. Ou konnen pa gen moun ki ka jwe avèk pitit mèt tè. Ou konn sa? M konn sa wi. E pa gen moun tou k ka jwe avèk chèf. M wè jwèt w ap fè la. Pa gen moun tou k ka jwe avèk chèf. Ah, pa gen moun k ka jwe avèk chèf? Cheri, dat nou pa wè, e pa sa, e pa sa pou w ap regle la kounya la. E pa sa pou m ap regle? Dat nou pa wè. M te pale yon dosye ansanm avè w. Nou la wi ti Jan. M pa bliye non, e pa koze tè a? Ou vann li? M gen randevou avè w pou n al bay tè a. Ou pa janm ale m vann tè a. M te sou pòs cheri, m te sou pòs. M vann li avèk matant an Miyam. E ou pa te vle m pou m ba w papye nòmal? A! Ou konnen, mèt tè pral pale anpil, bay papye, bay sesi, se lòt bò. Ou pa konn si w vann li? Fò l te konnen? Kot kòb la? M pa t konn si m ta pran w la. Vin avè l, m ka kenbe l pou ou. M pa t konn si m ta pran w la, kòb la lakay la. M pa vle pou Johnny al raboure kay la vre non. M ap ba w kenbe kòb la wi. L ap plis an sekirite. Ou konprann? Nenpòt lè w bezwen w ap jwenn li. Sa w fè? W ap ban mwen l? Si w vle kenbe, si w vle lè m gen vann tè pou ba w kenbe kòb yo, sispann koze avèk fanm nan m pran la wi. M pa fè sa non. Ou pa fè sa? M pran nouvèl ou wi. Ou sèl madanm chèf la. M pa di w ouvè kò w nan bouk la. Ouvè kò w, ouvè kò w. Madanm chèf wi, ouvè kò w cheri. Epi w ap di m ouvè kò m konsa. Fanmi Lerès yo tounen pèsekisyon pou mwen wi. Oh oh! Madanm li joure m. Mouche joure m. Toulede pitit li yo joure m. Bon jodi a la, si se pa gras Bondye, granmoun sa, e goumen nou t ap goumen. Anben pa respè pou chèf vrèman vre. Tout nèt joure m. Mwen m pa konn poukisa ou pa ban m respè a non ou menm. Yo genlè pa konn se madan chèf ou ye. Fò m fò al di sa. E ou pa vle parèt devan mèt tè pou al di mèt tè ou renmen ansanm avè l. Fò m jere sa paske mwen m pa vle pèsonn pran pozisyon nan zòn nan mwen menm. Sinon m ap mete tout nan prizon. M prese, m prese paske. Ou pa prete avè m cheri, w ap fè yon ti chita avè m la, fè yon ti plis tan avè m. Pou m fè yon ti plis tan ansanm avè w. Yon ti tan toujou cheri. Lè w bezwen wè m w a konn kote pou w al chèche m pou wè m. Ah cheri. M ap tann ou pita m ap ba w kòb la. Vin avè kòb la cheri. Men l nan valiz ou. Mezanmi genlè panse se yon bon chèf m ye vrèman vre. Men kounya l kòmanse ap fè jalouzi, l ap koze ak tout fanm nan bouk. Li genlè panse chèf konn ret avèk yon sèl fanm tou. Antouka, ti kòb li a, li gen anpil pwojè sou li. Li gen anpil pwojè. M ap fè tout mwayen posib m pran ti kòb li a pita la. Oh ala gad mwen bon mwen piw. Ou tèlman bay feyan pou bay dire yo. Tout pye w grate m nan. Wa gen nan pye la m pa wè yo parèt non. Men e pa nan pye w yo ye spat. Tèlman. Oh. Sann. Wi. Ou poko janm ka konprann si se a kout kè m renmen w. Kounya se pa ou sot fè m mache kounya wap vin fè tèt mwen mache. Sa ladann tou cheri. Sann pa baw manti m renmen w anpil wi. Ou pat ka rayi m si pat. E m ta renmen demen pou rekòlte gran nan men m. Pou sakrifis ou fè mwen, m pa wè kòman pou m ta di w mèsi. Sa pa anyen non. Ou te ka rann mwen sèvis lan. Mwen menm m ta kòmsi m ta vle pou m toujou la pou ou. Pou m toujou la pou ou nan yon sans, se gen w nan vi m. Bon gen moun ki bezwen w Sfap, poukisa w pa al jwenn yo? Sa ka rive gen moun ki bezwen m men m pa wè moun ki bezwen m non. Mwen menm, se mwen ki bezwen moun. M chèche moun mwen bezwen an. Sa pa twò enpòtan. M ta renmen gen w pou n a viv yon bèl vi demen. Wè sa m ap fè an la, m vrèman kontan paske men w ladan l demen paske se ou menm m swete genyen, men w gentan ladan l. Pou kòmanse, li bon. M gen fi m konnen ki tèlman zizi, ki tèlman stipid. Woy, m p ap ka antre nan labwa, m p ap ka al nan jaden. Oh no. Fòk ou travay pou manje. Wi. W al lekòl, sa w aprann lan, e sou li pou travay pou viv. Menm lè Ayiti bagay yo pa fasil jan tout moun panse a. Men kanmenm fòk ou use may ou pou antre yon bagay kanmenm. Ok. Domèn sa son domèn m renmen anpil. Lè m piti, m te renmen jaden. Kòman w fè sòt konsa? Chita se vale, èske se nan se la m te di w lage dlo a mwen? Ton Tony, ton Tony, e la, e la, e m lage dlo a, e la, e mwen m panse e la ou di pou m vin lage dlo a, m panse e la ou di m vin lage dlo a, e. Gade w koz. Mwen m wè ti sa ou kòmanse bon. Kòman w fè sòt konsa, hein? Ou kòmanse bon, mwen wè ti sa ou kòmanse bon, vin lage dlo a. Bon. M ta renmen fè ti diri a, pa vre? Ou di prèske bon. E la, e la, e la, e. Ou di m bò kote ton Ewo a, bò kote ton Ewo a, epi m tou vin lage dlo a la, e. M tou vin lage dlo a la, e. M tou vin lage l la, e. Lajan mwen fè pèdi wi. Non, ou pa. Ou di prèske bon. Sa, prèske mi. Sa e di li, e pa lajan non, ou pa pèdi lajan non, ou pa pèdi lajan non. Ou pa pèdi lajan non. Dlo a ladan. E pa dlo ou te di m vin lage, e pa dlo ou te di m vin lage. E pa anyen non, e bile manchèt la lakay la, sa ke m ap fout ou kèk de pla manchèt la wi. Granmoun nan. Nou gen jan panse l ap vin fè m pase mizè la, granmoun nan. L ap vin fè m pase mizè la, granmoun nan. E konsa w fè bagay yo? Chita manje, vale. Menm sa ou pa fè? Gen nèg ki lave la la podyab yap panse ke se. Bonsoir. Konsa w tap pase chèche m nan? M tap pase la vre Djou. Pandan m pase dèyè an, epi m wè Santana li mande kote m prale, m di l m ap rive nan jaden an, ale di l pa pral fè lakay la, pral tou rive avè l. Men poukisa w pa t pase chèche m lakay la? Son siprèz mwen pran la tèlman solèy la cho. Men poukisa w pa t pase chèche m? M di w sa deja cheri. Se nan lari m te ye. Nan lari w te ye? Men pa bliye w te gen yon kondisyon avè m. Kòman sa? M konnen m te gen yon kondisyon avè w. M t ap rele w. M te di w m t ap rele w. Kòm ou te bezwen moun, ou te bezwen pou sòti avè w la, ou jwenn li. Ou panse mal. Poukisa w panse konsa? Kòman m pa panse mal non moun? Konbyen fwa pou m di w se pandan m te nan lari an m wè Sann, m di l m ap rive bò jaden an, l tou rive avè m, la se yon ti poz m ap pran. Bon jan w ap pran. Jiskaprezan m pa pale w pou tout moun sa yo non. Mwen menm mwen di w mwen te gen yon kondisyon avèk ou, poukisa w pa t pase chèche m? E pandansetan w pa t pase chèche m menm menm? M pa konn si m t ap al nan jaden. Men poukisa w te ban m randevou? M t ap pase pran w, paske lè an poko rive. Lè a poko rive. Men e pa jodi an ou te mete m? M te mete w jodi an, men m te ba w lè. Ou te ban m lè. A ki lè ou te ban m lan? M pa di w a dezè m t ap pase pran w. A dezè. Ki lè li la? E onzè li la wi. Sa l ap di m la a? Kòman sa m ap di w la? Kot telefòn? Ok, stop. Ou gen m pèdi. An pasan, Santana, kote w t ale avèk swat la? Santana, ou bliye si w gen mennaj? Ou bliye sa? Pa bliye Spak se mwen menm ki mennen Spak isi a. Si tout fwa yon malè rive Spak la se sou kont mwen, paske mwen menm ki mennen l isi a, tande. A kiyès w ap pale la? A kiyès m ap pale la? M panse w wè a kiyès. Pa gen de moun ki rele Santana. M remake tèt ou pran flit, hein. Poukisa tèt mwen pran flit? Wi, depi w wè m avèk Spak, m wè ou gon fistrasyon k ap tiye w. Wi, wi. Fò l fò l konsa menm. Imajine w, depi kilè w rekonèt Spak? E pa mwen menm ki rekonèt li, e pa pou li pou m sansib, e mwen menm ki mennen l isi an. Kounye a la, ti tonton l ap pase la, li wè w chita avè l la. Kisa l pral met nan tèt li? Kounye a li pral fè kenenpòt zak sou li? Poukisa w ap nève? M pa enève, sof ke m pale, m pale yon bagay ki vrè. Jude, Eskize m, Spak eskize m, bagay sa pa pou ou. Tanpri. Jude, mesye tande. Men poukisa tout bagay sa yo mennaj sesi sela. Sa sa. M ap pale avèk Santiana. Ok, ou pap janm wè, ou pap janm wè ki kote m kanpe non. Se sa w t ap toujou di. Se pa sa cheri. Kisa, pa rele m cheri ok. E sa w t ap toujou di. Mwen menm m di Santiana konsa si tout, ok, Spak, admèt sa byen. Èske si mennaj Santiana pase la, mwen di w sa deja, mennaj Santiana se yon gwo, yon gwo. On gwo soulye li ye, on gwo so li ye. Ou tande sa m di w? Si tout fwa l wè nan lari an avèk Santana, l p ap imajine, l p ap panse anyen. Se anpe moun sòt, yo pa al lekòl. Kenenpòt malè ka rive w. Ou pa konprann sa? Moun nan ka enbesil, moun nan ka enbesil nan tout sans li enbesil nan. Men li p ap monte sou yon moun nenpòt ki jan tou. A bon? Sa nan tèt ou li ye? Ou menm ki panse l konsa se pa. M panse ke fòk li fè analiz de tèt li avan pou l wè, pou l di kèt èske moun sa nan ranm pou m al sou li. Fòk moun nan jije tèt li dabò. Evre. Kounye a la on moun k ap monte mal sou ou, moun nan pa konnen w. Moun so pa gen bagay sa pou li non. Li p ap imajine anyen. Chaje, ou mete moun nan jaden granmoun nan. Ou mete moun nan jaden san manje, ou mete moun nan jaden san manje. Epi kounye a granmoun nan. Johnny, sa ki w ap pale a ti gason sa monchè? On dlo m bay misye lage pou mwen non nan diri anba ki poko menm kòmanse leve a, misye fin lage dlo nan diri paske bon an. Ou pa wè nan je ou menm? Tonton m wè tèt diri yo, tèt diri yo sèch kounya m vide dlo ladann, m vide dlo ladann, kounya granmoun nan m wè la vin leve, la vin leve men l jwenn granmoun nan, seye men konsa m ta fè la. Prèske bon, on diri prèske bon. Se pa sa misye la granmoun nan. On diri prèske bon, prèske bon. Ou wè si nou pa fè ti kòb yo granmoun nan. Ebyen jete frè dwa nou, jete frè dwa nou. Pa rele misye, pa rele misye. Ale se sèlman, manje sèlman pwòp. Johnny ann ale, kite misye, kite misye. Vini Johnny. Ap pase, ap pase. Kòman fin netwaye ti kannal la? Granmoun nan. Eh pou m fin netwaye ti kannal la, n ap ba moun kou la, n ap ba moun kou la, granmoun nan. M ap analize w m wè antanke ti sè m, ou tèlman ap enève figi w di pase. Kòman sa figi m di? Ou pa ka konn lè m fache a lè kè m kontan. Mennaj mwen pa al lekòl, on pakèt moun so, gwo sore, sa pa gade w. Ou konn sa k pase? M ap, sa ap toujou enterese m paske se mwen menm ki mennen Spak la. M sipoze pale nan dosye sa. Men Jude, kalme w. Bonswa, mesye. Epi tou Spak, ban m di w byen. Kalme w non Jude. Tande sa m ap di w la. Se sa k fè lè m t ap pale avè w lè w te lonmen non Santiana, ou te gen randevou avè l? Kòman m te gen randevou avèk Santiana? Ya, ou te gen randevou. Sa vle di li pote w nan tèt ou. Non sot nan bouch mwen cheri. Li sot nan, li sot nan bouch ou. Sa vle di ke non Santiana te nan tèt ou, te gen randevou avè l. Tout i dosye al rankontre avèk Santiana. E nan kisa sa deranje w? Li deranje m. Li p ap ka deranje w, Jude. Jude antre nan bagay ki gade w. Pa vin pran, pa vin pran Johnny pou ap vin pran kòmsi pou chemen pou pase. W ap vin di l gwo sore, li dis, li dat. M ap di w sa. Maladi w gen an se li k ap tiye w. E sa w pa vle a, se li w ap wè. Je w chèch anpil. Egzakteman. E poukisa w pa al chèche nèg ou a nan raje a? Ou rekonèt li? Se pa mwen, apati de mwen menm ki fè w rekonèt li? Hein? Ale, m pa konn kilè n a wè ankò. N a kwaze ankò. Dakò. Nou pa wont. Ou pa wè m son aryen a fè parèy ou. Sou moun. Gad lè odasyez la. Je chèch. Anba ti vant. W ap kreve pou nèg. Wè depi w ka di je m chèch, ou konnen w pa moun egal. Ou pa moun non. Kreve pou nèg, ti sina. Men ou menm ou bliye si w gen nèg ou? Mwen k ap tchwe w anndan. Ban m di w yon ti bagay byen. Lè w pa renmen yon nèg, yo toujou di sa, lè w pa renmen yon nèg ou pa manje lajan l. Wi, se sa yo konn di. Lè w pa renmen yon moun, ou pa renmen, w ap manje, w ap manje lajan l epi moun ap pral chache moun vin mete la pou ou. Ou te bezwen lòt nèg, ou pa t ka al chache l? Sina Olina, ban m di w sa byen. Sa k Olina? Ou menm menm. Sa k fè w pa jwenn nèg k ap depanse pou ou, petèt ou ka gen yon defo. Ki defo? Ou pa ka di m gen defo, paske m poko vi. Pa kriye, Ti Sina. Ou renmen se pa se pou kanpe nan figi l ou di l ou renmen l. Ou pa ka ap renmen l anba chal. Sa pa t pwoblèm, sa pa t pwoblèm. Sa k bèl lan? Ki sa k bèl? Pa manke m respè non. M renmen lè l ap di m waw. L anvi posede m. L anvi genyen m. Wi. Epi ou menm, poukisa? E je w chèch? Ban m di w yon bagay. E je w chèch ou kanpe w ap koute sa l ap di yo vrèman? Egzakteman, wi. Epi ban m di w. Ou bon nèg lan flannè. Ou renmen l, e pa vre? M pa gen pwoblèm pou renmen l non. Bon l flannè. Men nèg ou avè l la. M ap ba w nè. Kòm, kòm tou moun ou moun ou avè l la, e lajan l ou renmen. W ap manje lajan l. Fò w bèl nan peyi a. Epi w ap twonpe l avèk moun. Ki kè w genyen? Ki twonpe? Epi pitit si w te konnen. Ki twonpe? Wi, si w te konnen, ou pa t ap di sa w ap di an. Daprè ou menm, menm zye w bat ou twonpe nèg ou. Ou pa konn sa non. Kilè w panse se sèl lè w kouche sou nèg ou ou twonpe l? M renmen twonpe nèg lè m bat je m wi. Ou pa panse tout mache w ap mache avèk spak sa yo, se twonpe w twonpe. Ou pa gen rekonesans non. Chouchou. Chouchou kisa? M renmen ti chè lan. Ede m. M pa gen pwoblèm avèk tout sa w ap fè yo non. Sof ke. Jude. Mwen pa vle pou nèg ou a fè yon bòt sou li. Sof ke e sèl sa wi. Jude se pa sa w gen. Jude se pa sa w gen. Kisa w wè m gen? Ou renmen spak, lè w wè l avè m kòmsi ou gon jalouzi k ap bat ou. Renmen spak. Depi w kòmsi wè spak avè m, kè w blese. Si m te renmen spak, m panse m t ap rive devan l, m t ap di spak m renmen w. E pa vre Jude. Sa vle di ke ou nan lespri m pa vre? Ou konn sa k ap pase nan lespri m? M pa bezwen nan lespri w pou w ap di m yon seri de bagay. Menm se jèn fi tou. M ka wè yon jèn gason m renmen l, m pa ka di l sa. Kot sa w pa ka imajine an la? Mwen m pa konn sa. Men m ap di w ou idyòt anpil. M pa. Poukisa w te avèk yon nèg an premyeman pou kounye a w kite se mwen k ap domine w? Kòman sa? Mwen menm ki te mete w chita. Mwen menm ki te mete. Ou wè antanke ti sè m anndan an, m ap tiye w. Ou wè m pa t ap renmen Aspak, poutèt ou menm m ap renmen Aspak nan boul figi w. Enbesil. Tèt ou kilè pa bon. Tèt ou pa bon franchman. Ou poko konn ki bò w pran la. Ou poko konn ki bò w pran la non. L ap renmen l ap renmen Aspak, l ap ban m pwazon. Jan m wè bagay la ap dewoule la, fò m kale je m. M ap fè yon fason pou m met papa m kouche. Epi Kati li menm, m gentan konnen ladeko. Epi Johnny li menm, l ap gentan konnen m gen zam. Tout bagay nèt ap byen mache. Men mwen menm, o! Fò m kale je m. Fò m gen dwa tout bagay sou tout bagay nèt. Tout bagay nèt se Johnny k ap jere yo. Ki bagay sa? Ki bagay sa? Monchè, ou konnen ti gason sa se nan lari a m te kwaze avè l, kè m te fè mal pou l jan m wè li te ye a, sa kè m te mete l lakay la. Si m te konn ti konsa l te ye m pa t ap mete l lakay la non. Ah Johnny, ti nonm sa ki bay pwoblèm anpil Johnny. E sa kè, e sa kè li pa respekte m konsa wi. Si misye te gen respè pou moun, li pa ka voye nèg al lage yon dlo nan raje a, misye nan di prèske bon la, li lage dlo a. Ah, ti nonm sa, Johnny m di sa, Jessica vini kouzin ou an, se pa de bagay non. Ki gen anndan? Ah, mwen menm, m pa panse rete sou moun sa paske mwen menm, kouzin mwen vini la, mwen se pa palab l ap fè depi l leve lakay la. Ah, Johnny mwen di w sa, paske, epi Johnny mwen di w sa, e fò bay ti dam nan ti tan tou wi. Ou pa ka chita la nan raje, nan raje. Mwen menm, lè m te a manman m, m konn ba l tan. Paske mwen pa ba l tan ou menm. Fò m met kò m deyò wi. Fò m chache kote bokò ye la. Pou m met papa m kouche rapid. Epi m te gentan pale sa avèk Deko deja pou afè zam nan. Awè sa m ap gen kontan tout bagay. Kòman l te ye? Pa gen rans la menm non. Pa gen rans la menm. Eh! Sa y ap di la pitit? Se lè sa ka pete fyèl moun wi ou menm. Oh! E de koze mesye. Papa. Wi pitit mwen. Lotrejou gen yon diskisyon ki te fèt, m panse ke w te asiste tout bagay sa yo, konsènan de Santana avèk Spark. Imajine w papa, moun nan gen mari l, pa fòseman mari l, mennaj paske tout moun konnen. Wi, se sa, tout moun konnen. N ap viv nan yon moman, Wi. moman, sa vle di tout moun eklere. Wi. Yo toujou itilize bagay mari, menm si moun nan mennaj, yo toujou ap di mari bagay sa yo. Wi, se sa. Ou gentan renmen avèk moun nan deja. M vini la avèk yon moun ou poko konnen ni an pent, ni an penti. Ou wè se avèk moun sa, tout kote moun nan fè, se la ou prale avèk moun nan, nan raje, bagay. E tandike ou gen yon moun, tout moun konnen. Fò moun nan pa eseye konprann sa non lè w ap pale, ou pa tande sa lè m ap pale manman m di konsa, oh, oh e paske w renmen l, e paske w sesi, e paske w sela. Men non! Fò w wè kote reyalite a ye tou. Oh. Se koze a sa pitit. M te pran ansanm avèk yo, ou menm ou te la, ki mennen tout diskisyon sa yo. Paske m te wè Santiana vre nan yon lyen avèk ti nonm nan. Mwen menm m di sa, m pa dakò, m pa dakò ansanm avèk li. Mezanmi, èske sa bon? Epi w pa konn moun nan, se wè w wè moun nan, sote w sote sou li. Epi papa, gon bagay ankò, w ap manje lajan ti gason an. M gen enpresyon Santana pa renmen Johnny non. Santana pa renmen l e l pa bon pou li. Mwen menm m pale l. Si l konnen se sa l ap vin fè, m ap pete fyèl li wi mwen. Mwen menm m pa gen jan de tras moun sa yo nan fanmi m nan mwen menm. Pou jan w travay di pou nou, pou Santana pa wont, se lin sa l pran? Mwen menm m pale Santiana. E si l pa koute m tou, se fyèl li k ap peye sa. Se sou fyèl li m ap mache. Oh, timoun mwen nan konn ap fè zak malonèt. Hein? On timoun vini la, sa s on timoun li ye. S on timoun ti nonm sa ye, s on timoun. Hein? Ou antre timoun moun yo, w ap pale ansanm avèk li. Sa w konn w ap di a timoun moun yo? Mwen menm sa m wè a la, li pa konèt anyen. S on timoun li ye. S on timoun. Tout anba raje a, li pati avè l, li lotbò avè l, èske w te gentan konn moun nan? Anba raje ladan tou? Epi papa, ou wè premye jou Spak vini la, pou wè kòman l lakòl, oh ou fè yon bon chwa wi, oh ou gen yon bon zanmi, ou gen bèl ba, e poukisa w ap rive jous la, sa remake li gen yon bagay la pou li, oh oh. Ah, li gentan ap di w fè bon chwa. Wi, bon, m fè bon chwa. Ou tande koze mesye, ou tande, mezanmi, lè w wè timoun nan la ou menm ou konnen se yon timoun w ap leve. E poutan timoun nan gentan gran pase w. Ala de koze mesye hein! Pou yon timoun konsa, m fè levasyon w pou pa vòlò, pou pa visye, pou pa moun k ap fè zak malonnèt. Kounye a la se tras sa w vle pran. Gen bagay m pral fè, m pa ta renmen pèdi l menm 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 menm. Johnny m di w sa, se ou pou pale avè l paske w pa gen tan pou li. Se vre papa m pa gen tan men lè m al lakay li m pa janm m pa janm wè l paske m depanse anpil pou madanm mwen m pa ta renmen pèdi madanm mwen menm menm paske M al lakay li, m mande manman l pou li a papa l, yo di wi li te rive anba a la, l al achte yon ti dlo. Se sa, se sa. Mwen menm jan m di w la, paske se yon ti kòmè, ti kòmè sa a, m pa rayi l. Paske m di w pou degaje w ansanm avè l, paske Johnny, li te lè li te pou pou gentan ba nou pitit. Ou pa ka rete konsa, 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 pou chak jou la, jaden yo se vre, jaden yo p ap fini. M ap ba li l wi, lè a poko rive. A men degaje w. M ap prepare avan, avan m ba li l. Degaje w, degaje w. Paske m prale bò Lerèch la la, m ap gade m wè si m wè Lerèch, tande. E pa pwoblèm papa. Se sa gasonm, se sa tande. Mwen al lakay la la pou m wè si m te ka bay Kati bouri de twa patat pou mwen. Degaje w, degaje w tande. M ap vini, m ap vini gasonm. Pa gen pwoblèm non papa. Mwen al lakay la la. Mwen menm m pa nan rans sa yo mwen menm. M pa nan rans ansanm avèk li e m ap pale l tou. Paske li ka pa konèt mwen menm sa m ka fè l. Mwen menm e paske m poko sou menm se si m pa bon semèn sa. Se si m pa bon. Men depi w wè pitit la ale menm l ale la, e yo jwenn mwayen l ale. M ap jwenn oh! M ap gen kouraj pou m koresponn ansanm avèk li. M ap gen kouraj pou m koresponn ansanm avèk li. L ap pale, l ap di ke fò l, fò, oh, w ap soti a moun nan. Ki bò w prale avèk moun nan? Pa, pa, m ap pa okipe w pitit mwen. Pa, pa, pa pale non. Li pa ban m tan non papa pou m soti avè l. Li vin la pou m ka montre l kèk bagay. Li pa ban m tan. Sere koze w. Lè m ap, lè m ap moute sou jenn fanm nan jou k ap vini yo, Wa wè koze kap gen isi a. Map fè jenn fanm woule m atè isi a. Ou tande pitit mwen, men poze w pitit mwen pa nan afè moun non. Pa nan afè moun. Men sak pa bon an mwen menm m gentan wè l. M gentan wè sak pa bon an. Ou tande pitit mwen? Rete kò w la, chita kò w tande. M pale papa m pou li wè. Papa m wè kote reyalite a ye wi wè papa m pale byen. Men manman m se pou li lap pran epi manman m pa wè kote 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 bagay la ye pou l mete l. Kisa pou l fè? Lè m di sa, ti diri sa. Hey Johnny travay. Mezanmi, pè a kòman ou ye? Pa pi mal non. Kòman ou ye? Bon, bon, e chante a? Pa pi mal non gason. Ah, jaden sa m ap gade la, ou konnen m te fè nèg yo pike m ap gade m wè kòman l ye. Bon di w, e pitit ou te gentan vann tè sa, tè sa pa pou w ankò. Ah, ti dam nan ki vann tè sa? Wi. Ou pa konn a kiyès li vann li? M pa konn a kiyès. Mesye, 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 mesye gad yon jaden, mesye, Johnny di l pral fè yon bon rekòt ladann. Ah, pitit ou gentan vann li lontan. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pè a, m ap chache wè, wè a kiyès li vann li pou m ka remèt kòb la. Enben wi. Wè timoun sa yo se vakabon yo ye wi, se vakabon wi. M pral jwenn Johnny pou m di Johnny sa, paske sa m bliye m p ap fè l. Enben, oke, e sitwayen m nan. Oke, oke. Paske m te ka vin la, m vin bat li, yo fè nenpòt bagay. Ah, pitit ou gentan vann. Mesye o, paske se mwen ki mèt tè isi, yo pa konnen m. M pral pou yo lòt bò a. Derespektan.